Mezanmi, jan n ap gade l lan, sa se timoun dans nou yo, n ap byen gade yo la, yo antre yo, y ap fè stil. Nou pral wè yon gwo bout atis nan zòn nan ke nou potko janm konn wè. Nou te kapab konn wè l, men li pa t twò fasil, mezanmi. E la, nou pral gade fondatè ADH, rèd, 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 se Don G Haiti. Nou pral gade yon lòt bout dansè ankò ki se Master Richard. Plèk, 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 ADH li ye. Lòm sa e pwoblèm li gen pou l al bay sou YouTube lan la, mezanmi, avèk yon feyton li gen pou l vini. Rèd, rèd. ADH nan kay la, la, yon bout videyo m pral fè. La, m pral fè yon lòt bagay la. Non pa m se Billie. Non pa m se Julie. Non pa m se Sophie. Hello guys, jan ke nou konnen deja, non pa m se Bedjine. Li pa lòt, se Starlove. Mezanmi, e n ap gad Chrislane ki poze l la an bout bèt. Nou konnen deja, Don G Haiti. Plèk, plèk, Master Richard rèd, rèd, ADH nan kay la.